k ap panse pou moun nan estidyo. Ou pa antre non. E sa la, sa, sa. Men, antre jis la, sa ou la. Jan nou ka konstate, sa se trezorye Roody ki vin, ou konn se trezorye li ye, trezorye a se sa l fè. Li vin non sèlman mete kontwòl epi l ap aranje kit yo nan fason l dwe aranje yo. Jan n ka konstate a la, non sèlman gen kit yo, nou wè gen pèpè tou. Nou gen plizyè bal pèpè la tou ke nou pral distribiye ba moun yo. Jan n ap ka konstate a la, se nou fin fè kit yo, mentnan se yon depo nou genyen, nou ki amenaje a sa. E trezorye a ap mete kontwòl. Apre sa, pou nou ka konstate l ap kontwole. E lè l fin kontwole, li gen pou li deplase kounye a la, pou l ale finalize rès bagay yo. Jan n ap gade a. Se trezorye Roody. Roody, se Pierre Roody Alexandre, se trezorye Omeka. Bon, n ap travay, ou konnen, sa zong nou. E nou ap goumen pou n pote bon nouvèl malgre nou pèdi tan, nou pran tan nan wout, men n ap goumen pou nouvèl la byen tonbe. E nou pa gen oken bayè de fon ki ap ede nou, se nou menm avèk swè fon nou, ti sa nou ekonomize, nou di moun yo merite yon rega espesyal e n ap pote rega espesyal sa ba yo nan jou yo la. Ok, se Omeka k ap frape la. E, anfòm trezorye, anfòm. M ap pran w sòti a. E, pran trezorye a. Ok. Ok.